viktwa. Donk nòmalman, pou m te reyalize pwojè sa a, m te panse anpil. M te panse anpil paske m gen anviwon 3 zan, donk depi m ap panse pou ke m ka reyalize bèl pwojè sa a. Byenke pwojè a li poko fini, wè, li poko fini, gen travay toujou. Èske ou gen 3 zan w ap travay depi pou w reyalize pwojè sa a? Alò, m pa gen 3 zan ap travay non, mwen genyen 3 zan ap panse, ap panse pou reyalize pwojè a. Ya, vwala, pou m reyalize l. Donk, avan tou, kòman w rele? Mwen se Raphaël Jean Richard. Ou marye, ou gen pitit? Non. Ki pwofesyon w menm egzakteman? Mekanik. Mekanik. Donk, èske mekanik ajistaj ou fè oubyen yon senp mekanik? M fè tout. Ou fè tout. Vwala. Mwen vrèman kontan. Ki panse w te gen nan tèt ou menm jis pou te ka rive fè gwòsè travay sa a? Kisa w t ap imajine de vi w? Donk, nòmalman, depi m piti, m renmen mekanik anpil. M renmen mekanik. E m tèlman renmen l, lè m ap travay, donk, se pa sèlman salè ke m pral touche a ki enpòtan pou mwen non, men travay la enpòtan pou mwen. E sa k fè jounen jodi a, m ap di avèk tout paran k ap gade m, k ap tande m, lè w gen pitit ou, sa w wè l di w li renmen li vle al aprann nan, se kite l al aprann li paske se li k ap bon pou li e se sa k ap fè l renmen travay ke l ap fè a toudabò. Ok, ok, ok. Donk depi w piti, ou di ke fòk ou yon gran mekanisyen. Efektivman, rèv la reyalize, jodi a w se yon gran mekanisyen. Men, ou fè soudi, kòman sa ye menm? Paske m gade m wè la, m wè soudi fèt, volan plase, tout bagay. Ou ajiste trè byen. Kòman sa ye? Wi, nòmalman m fè tout. M fè tout. E motè k sou li a, donk se yon motè Platina ke m itilize sou li, ki se yon motè yon motosiklèt ke m itilize sou li. Oh, se yon motè motosiklèt? Wi. Ou menm ki plase li? Wi, mwen menm ki plase l. Mwen ki fè tout ajistaj yo nèt. Ok, fon ti desann pou pale avè m dirèkteman. Ok, m kapab di sa se kawotchou a, pa vre? Sa se 2 kawotchou devan yo, pa vre? Pa vre? Donk sa, kisa sa ye li menm? Sa li se ba direksyon an. Ba direksyon an? Wi. Pou kontwole volan an? Wi. Kòman w imajine pou fè l? A bon, m panse anpil, epi tou fò m di w byen, m se yon mekanisyen, m ap travay lontan, toutan m ap travay nan machin, mwen wè kijan blan an fè yo, epi mwen menm m al fè pyès pa m. Si w ap gade la, jan l fèt la la, si l an pàn, se kòmsi m te kapab di w se mwen menm ki oblije w fè oto parts pou li, paske se mwen ki fè tout pyès yo. Ah, donk si l an pàn se ou menm ki ka repare l? Wi, se mwen menm ki ka repare l. Konbyen tan w gen depi w ap woule avè l konsa nan lari? M gen anviwon 5 jou. 5 jou depi sa fèt? Wi. Ok. Donk, ou di m sa se 2 aks yo, pa vre? 2 aks yo. Ok, sa, kisa sa ye li menm, sa? Sa w manyen la, li se akseleratè a. Akseleratè a. E sa? Sa li se fren an. E sa li menm, sa li ye? Sa li se klòtch la. Men poukisa e 2 klòtch li genyen? Non, li pa gen 2 klòtch. Sa a, li se klòtch la, epi sa a li se fren, sa a li se gaz. Li pa gen 2 klòtch. Li gen yon sèl klòtch. Egal 3 pedal. 3 pedal. Waw! E volan sa a, kòman l fèt menm sa a? Li pa osterin? Li pa pa osterin? Non, li pa pa osterin. Li se yon volan ki trè di. Wi, li. Men ou kondi avèk li nòmal? Mwen kondi avèk li nòmal, pase alèd de ti kawotchou piti ki devan an, depi l ap mache li dous, li pa rèd. Waw! An nou vin nan motè a kounye a. Alò, e n ap vin, n ap vin, n ap vin pa dèyè a kounye a. N ap vin pa dèyè a. M wè w gen de kawotchou aryè. De kawotchou aryè. De kawotchou sa yo, egzakteman. Kòman w panse pou fè l, de kawotchou sa yo? Ebyen ok, nòmalman, e pou m te reyalize fè, m te kapab di w sa se pon aryè a. Donk, rezon k fè mwen ba l 2 kawotchou, lè w ap gade la w ap wè l gen 2 chèn. Se pou plis fòs. Paske si li ansanm avèk yon sèl chèn, l ap manke fòs. Se sa k fè mwen mete 2 chèn. Wè, w ap gade la, li pran 2 spòkèt, epi mitan an, chèn ki prensipal la, dabò se yon sèl chèn ki rale toule 2 chèn sa yo. Ok, dirèkteman, an nou vin nan chasi a. Èske se yon chasi w jwenn oubyen se yon chasi w konstwi? Mwen menm ki konstwi l. Koupe fè, soude fè. Jan w wè l fèt la, se mwen menm ki fè l. M pa t jwenn okenn fè plase anyen. Se mwen menm ki fè tout bagay. Vwala, an nou pale kounye a de tank lan. Yon ti tank konsa, kòman w fè alimante tank lan? Kòman w alimante tank lan? Donk, nòmalman, se tank yon motosiklèt li ye, li fasil avèk alimante. Se sa k fè w ap gade, w ap wè l gen bouchon. Depi w debouche l, m ka parèt nan yon ponp epi m debouche tank mwen, m vin fè gaz tankou tout machin. Yon bagay nòmal wi. Dakò. Men kote w plase monflè a? Nòmalman, monflè a parèt anba vant li. Ou wè, si w ap gade la, w ap wè monflè a parèt anba vant li. Ok, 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 ok. Anba vant li. Dakò. Donk, se ou menm ki plase motè a, jan l plase la? Nòmalman, wi. Ok. E sa se kisa sa ye li menm? Sa li se motè a. Non, m ap pale w de sa. Alò sa li se tèt silenn motè a. Tèt silenn motè a. Donk sa se motè a. Wi. Ou ka start li pou mwen silvouplè? Wi. Konsa l start? Wi. Ou ka fè yon ti vire avè m? Wi. Men fè yon ti vire avè mwen. Ki kote garaj ou ye? E garaj mwen anba simityè nan antre vil Ench lan. Antre vil Ench la. Donk, m ta renmen gen nimewo telefòn ou. Tout moun k ap gade w la, paske ou fè yon gwo travay. Donk, se yon travay tèt chaje. Ki nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen se 41 37 04 86. Reba nou nimewo ankò. 41 37 04 86. Dakò, men èske lòt moun pa ka kondi l? Depi yon moun konn kondi machin, ou ka kondi l. M ka eseye? Wi, ou kapab. Dakò. Enben, m kapab di moun yo jiska mentnan nou byen, nou byen, m kondi motosiklèt la, m kondi moto a, donk se yon bon moto li ye. Donk si yon moun vle antre an kontak avèk mesye, rebay non ankò? Raphaël Jean Richard. Raphaël Jean Richard ki nan antre vil Ench la, ou konprann tout moun Ench ki Pòtoprens, ki Nouyòk, kèlkeswa kote w ye, w ap gade mesye Jean Richard, enben li bezwen èd nou. Li fè premye pa a, li rete ou menm pou fè dezyèm pa a. Donk, ki dènye mo w ap di avèk tout moun k ap gade Radyo Tele Viktwa kounye a, mesye Jean Richard?